Oh, Shema, kote w pral la? Mwen wè w avèk pakòch nan men w. Mwen pral jwenn tchoga pou manman m. Serye? Wi. Felisitasyon. Mèsi. Shema, mwen gen yon lòt kesyon pou ou. Kisa? Anben, vire gade m non. Ou konn abitye fè entlega pou manman w deja? Wi. E ki fason ou pral fè entlega sa? Mwen pral ale nan Koyòs. Koyòs pral bay pou kliyan an. E ki kote kliyan sa ye? Kliyan? Li nan Santa Catarina. Ok. Gen anpil moun ki ka pa kwè si w ap ka fè entlega pou kont ou. Ou vle yo akonpanye w? Wi, yo ka akonpanye mwen. Ou fin fè entlega? Wi. E kisa k nan men w la? Papye entlega. Ok. E kounye a ki kote w pral la? Depi mwen fè entlega, mwen pral achte yon bagay. Serye? Depi w fin fè entlega fò w al achte yon bagay? Bon, w ap kraze biznis manman w lan? Wi. Oh! Ou pa dwe. Tout sa mwen fè. Ou pa dwe kraze biznis, ou pa dwe kraze biznis manman w. Prazer, meu nome é Lucas. On ti entlega, on ti entlega w vin fè pou manman w, pou gentan pase vin pran tout bagay sa w vin achte pou bwè? Hein? Sèlman on bagay. Sèlman on bagay? Ta renmen vin fè entlega chak jou? Wi. Pou ka bwè sòlvèt? Wi. Gad bouch ou. Ou wè, men manman m li bwè tou.